Ayisyen. Ayisyen parèy mwen yo. Ayisyen parèy mwen yo. Gade ti videyo sa m ap fè la, se kounya sa vin nan lide m. Sa fè lontan m pa vle pale. Sa fè lontan m pa vle pale. Men m deside pale. Pandansetan, m pral travay, mwen travay byen pre. E mwen di jodi a, ban m fè yon ti mache pou m fè yon ti videyo pou m montre nou. Pou m montre nou kisa ki lòt nasyon. Ok, pou m ka montre nou kisa ki lòt nasyon. E pa gon peyi nan mond lan. Pa gon peyi nan mond lan. Lòt nasyon, kèlkeswa nasyon li ye. Se prezidan ki leve pye l, ki leve, ki leve, kòm m te ka di w granmoun yo di, ki leve mouda l, k al jwenn yon pèp pou l di l men sa pou l fè, pou l ba l travay, pou l ba l bagay pou l fè. Pa gon peyi nan mond lan, ok, pa gon peyi nan mond lan, se prezidan, se prezidan ki leve mouda l, k al chache travay, k al chache travay pou ba pèp. Ok? Mesaj sa m ap voye l pou nou tout ti mesye k ap fè barikad, k ap kraze peyi a. Sa k fè m di k ap kraze peyi a, paske nou poko konn fè barikad, paske nou poko konn fè manifestasyon. E sa k fè m ka di sa, se vre nou manifeste dwa nou, ok? Se vre nou demoutre nou anvi, nou demoutre nou anvi fè yon bagay, se vre. Men, nou poko konn fè manifestasyon. E sa k fè m ka pran angajman m pou m di l. E tout peyi ou wè yo, e ti mesye k ap fè, ti mesye k ap fè live, k ap joure prezidan yo, ban m di nou sa, nou menm Ayisyen, aprann respekte otorite. Aprann respekte moun. Jounèlman nou gen respè pou yon prezidan, prezidan sa ap fè.